ta réaction tout à l'heure. En aucun cas, à aucun moment, Gary Bodeau n'est pas fautif. Gary Bodeau n'est pas. Tande. Il ne l'est pas. Ou konn pou sa m resevwa aswè a? Wi. Alo? Aswè a se pi gwo emisyon mwen avè w pral fè. Se le choc des titans ki pral gen aswè. Wè, mwen k rele w. Ou wè n pa t planifye ankenn bagay. Se mwen k rele w paske gen de bagay jodi a ou menm ou pral di peyi a, gen de bagay ou pral reponn peyi a, ann avanse. Ou di m Gary Bodeau pa fotif, ann ale. Pwen 1, pwen 2. Non, il ne l'est pas. Eksplike w. Mèt Morin, si w vle, tout depite parya sa yo ki anba, rele nenpòt la kounye a la, nenpòt! Mande yo si Arnel Belizaire, sèlman Arnel Belizaire, était au Parlement, à la Chambre des députés, èske yo t ap janm oze fè yon seyans konsa? Ok. Sa m ka, sa gen anpil moun ki ba w kredi a, Gary Bodeau t ap pran yon souflèt kanmenm nan men w. Sa tout moun ba w kredi. Tande gen nèg k ap plenyen, depite rale zam, depite ba yo kou. Chita tande. Mèt Morin, yon sèl bagay pou toujou pè nan lavi w, Mèt Morin. Yon sèl sou latè beni. Li rele lalwa. Non, toujou, sa m konnen w toujou pè lajistis ou menm. Oh, Mèt Morin, m te mèt, mwen m te mèt nan sèkèy, depi yo poko antere m, depi m ka leve m mache, lajistis rele mwen pwale. Mèt Morin, kòman w ta fè vle pou Arnel Belizaire ta pral nan batay pou m konnen ki sa k limera Jean Marcel pou m ta pral antre nan batay an grenn 5, si m ta pral batay serye vre pou m pa ta rele limera. Maten an, mwen pale a frè a, nou wè tout moun ap graje, mwen di yo si limera pa klè m ap mete voice la deyò pou m montre nou limera nan blòf. Paske limera. Ou wè m pa pase son sa? Ou wè m pa pase son an? Paske mwen m bezwen detay la nan men w, aprè sa m ap pase son an. Tande. Il a la capacité. Li gen ekip la. Si jodi an, ou tande nèg ap pale w de lajan, nèg ap fè yon seri de gwo egzijans, nèg ap di yon seri de bagay, ou menm ou santi w jennen. Paske pou sa w reprezante, ou pa santi ou menm k ap antre nan dinamik sa a, pa vre? Si w santi ke se sa k pral defini batay la, ou gen des alliés sûrs ki kwè nan goumen, ki pa met kotèks, ki pa pral monte nan radyo pou y al plenyen. Depi n anklanche yon batay, n ap fè batay la nenpòt jan l ye. C'est une bataille. E anplis, ou gen des alliés ki kwè nan sa lalwa di, nan sa prensip defini. Otomatikman, si w sou batay tout bon, fò w di omwen, mesye, kite m rele entèl, kite m pale a entèl, kite m di entèl sa n ap fè. Otomatikman, ekip la ap reyini pou n defini ke, dans le cas où nèg yo ta fè yon seri de bagay, m pral di w byen, mwen m toujou di sa, tout polisye, depi w an inifòm, m ap ba w tout kredi. Men depi w vyole sa lalwa sou lapolis la di, lè sa ou vin pa yon polisye ankò, ou pral konsidere kòm nenpòt voryen, nenpòt vwayou. Paske sa k fè yo respekte w ak inifòm nan, se paske ou gen yon manuel de procédure ke ou aplike ki fè de ou, ok, un officier de police. Ou gen dè dwa, ou gen dè limit. Jodi a, mwen wè dè kòlèg, mande yo ak kiyès yo te pale, mande yo ki planifikasyon yo te fè, ou pral demare yon batay konsa epi ou pral kriye, ou pral di Bodo pa bon, nèg yo ba w kou. Pawòl! Bossé, m apresye w anpil. M gen anpil estim pou ou, Bossé. Paske ou montre entegrite w. Men ou pa konn batay, lè w pa konn batay, ou pa antre nan batay. Nan yon batay ke nèg yo anklanche maten an, fò nèg yo te fè fas a reyalite lavi yo dabò. Èske yo prè pou y al nan simityè oubyen yo prè pou yo kase dan Gary Bodeau ak tout mikwo a nan bouch li? Kase dan ak tout mikwo a. Ou gon sèl pèn ki rezève pou ou lè w fè yon ak konsa o nivo di parleman. Suspension de participer nan seyans, epi yo koupe salè w. San pwoblèm. On kout pwen rache de dan san pwoblèm. Ou pèdi on mwa san pwoblèm. Ak tout mikwo a nan djòl li. Paske fò l gen respè pou ou menm kòm palemantè, li pa fè nenpòt ki betiz devan w. Wè, sou la, m ba w kredi a, ou t ap fout misye yon kout pwen kanmenm. Ah, bon, mwen m di w, mande nenpòt ki kòlèg anba jodi ak depite Arnel Belizaire anba depite pa yo si yo t ap janm oze fè yon bagay konsa. Paske se pa un crime ke m ap komèt. Lalwa klè, li di ke lè yon kòlèg fè yon pwen de dwa, gen de jan ke w pase sou sa. Men Arnel, gon bagay nèg yo di tou. E sanble de fèt nou te gen repòtè anba a. Nèg yo vin avèk nèg abiye an, ki gen tenis men gen mayo polis sou yo. Fo polis. A di nèg yo te sou, yo te gen gwo presyon, Arnel. La Chambre des députés ap peye 3 sekirite pou chak grenn palemantè, epi li ba w yon biwo gen plizyè sekirite. Lè w pral fè yon batay konsa, si bagay la gou, lè chèk la ap vin jwenn ou an, lè m nan malè fò w akonpanye m tou. Enben, m ap prepare m an konsekans. Sa di ou menm ou t ap desann apye kanmenm? Mon frè, tout ekip la ap la. Tout ekip la ap la. E m pa ka pèmèt mwen pou m al anklanche yon batay konsa, mon frè, pou m pa ta gentan pase Dèlma 2, pou m pase Dèlma 4, pou m pase Matisan, pou m pase Lasalin, pou m pase Solèy, pou m al diskite ak tout nèg yo. Mwen pral montre yo ke mesye, jodi a m pral met lavi m sou tab la. Rès la nan men nou. M gen 2 pitit. M pral trase yon egzanp anba mesye si nèg yo vyole règleman enteryè chanm dè depite, yo vyole lalwa mesye, m garanti w m ap kraze seyans lan nenpòt kijan. Alò si m pa ka sòti, m rele nou, aranje n pou n vin chache m nenpòt kijan. Batay sa yo nou fè yo deja. Gen nèg ki ap spekile k vle batay, men ki pèdi. Se de bagay ki pa lye, Mèt Morin. Genyen lit e batay. Si w vle batay, Mèt Morin, ou gon chwa pou fè. Chache ekip ou, konsolide fòs ou pou batay. E, padon? Padon? Wi, ann ale non. Wi. Mwen menm, kòlèg Luméran panse ke mwen detwi l, non, mon ami Luméran. Mèt Morin, lè w pale m panse kesyon w poze m. Ann ale, ann ale, ou mèt avanse paske. Mon ami Luméran, Arnel Belizaire poko janm trèt. Gen moun k ap spekile, ki di m vann konsyans mwen, paske m pa t dwe pa nan batay sa la. M pral di w. Se mwen menm se kon e kesyon sa m pral poze w aswè a pou klè devan pèp la. Èske jodi a w nan PHTK ou vann konsyans ou pou lajan oubyen kibò w ye? Èske w bò kot pèp la? Mèt Morin, jou Arnel vann konsyans li, fò m ta mouri. Ok. M pa nan blòf ak nèg. Mèt Morin, depi lè w wè m te sot nan rankont avè w, avèk depite premye sikonskripsyon Roger Milien an, mesye yo genyen pou yo rele m, pou yo chita pou n defini batay peyi a, men yo pa janm fè l. Men e pa t lajan w te mande tou? Pardon? Ou pa t mande lajan pou batay la elaji tou? Mwen menm Arnel Belizaire, pa gon nèg ki ka pèmèt, bon m pa p mande Beauplan lajan, m pa p mande Nenel, sèlman mwen menm diskisyon ke m te genyen, mwen toujou di Beauplan, depi w pale de batay li mande lajan. Nou p ap pran nenpòt ki lajan, m pa pral mande nèg lajan. Jodi a si n ap fè yon batay, kisa ke nou chak ka met sou tab la? Pou nou konnen kòman n pral batay. Nou ka fè yon semèn, nou pa ka lache manje. Men, nèg k ap batay avè nou an, fòk nou aranje nou. Menm lè se pen a aransò a li ka manje, fò l jwenn li la. Nou ka gen nèg, pa bliye ke lapolis la la li menm pou l retabli lalwa, pou l fè respekte dè vi e dè byen. Yon operasyon lapolis gen dwa ap fè pou leve yon barikad mwen, pou fè yon bagay. M gen de twa nèg ki ka blese. Fò m ka alèz pou y al pran yon sewòm. Fò m alèz pou y al kouche lopital. Paske jodi a, fòk lapolis fè travay pa l la. M pral mete lapolis an difikilte, sèt. Men m pa ka anpeche l fè travay pa l la. Fò m atann a domaj kolateral yo. Jodi a, si mesye yo di yo pral batay, yo konn ki kote yo pwale. Men si w di m ou pral batay, ou konn ki kote ou pwale, fò w ale vrèman jiskobou. Si w pa prè, pa fè demagoji. Kòman w ta fè vle m leve bonè m vin fè yon travay konsa, nèg yo vin aranje l, mwen menm pou m ta kite w aranje l? Jamè ou p ap aranje l. Kèlkeswa sa pou m fè andedan ki pa voye m devan tribinal kriminèl, m ap fè l. E, depite Arnel, ou menm ou kòmanse depite, èske se lè nèg yo te fin kraze, si yo te met gazolin, yo boule yon pati anndan, èske yo t ap gon bagay, yo t ap repwoche yo pou bagay? Non, sa se devan tribinal kriminèl ke li ye, pa gen dwa sa. Men, pa gon nèg ki ka vin ranje yon bagay andedan an tou pou kite l fè l. Paske, Tijèl pral fè l de fòs. Li gen menm dwa, m gen menm dwa avè l. Li gen zam, e chanm depite ba li, mwen menm m gen zam tou. Ou pral rale pa w la sou mwen. Bon, jou Granmèt la pa nan dòmi, m remèt sa pou ou, w ap peye wè nan katouch pa w la, mwen menm m ap pa vanj kanmenm. Men Bernard Annonce sot rale zam sou yo tou wi, yo sezon 9 fini mèt nan men l. A di te gen rale zam tou. Mon frè, anba a, ou wè nèg yo ki gen pi gwo vwa, li pa dezòd, se Locha. Li gen pi gwo vwa. Ou konn sèl nèg ki anba a menm, ki kriminèl, sèl Hyppolite. Hyppolite se kriminèl. Otomatikman, ou idantifye nèg ki kriminèl deja, ou gon sèl bagay pou fè. Ou metrize l. Ou metrize l. Ou wè depi ou fin metrize misye, tout lòt yo ap pran men yo. E di swa w pase misye on slap, oubyen w pase l on balanèl. Mon frè, e batay w ap fè, ou p ap janm fou al rale zam sou mwen nan sal seyans lan. Depi w rale zam sou mwen nan sal seyans lan, ou deklare lagè nan sal seyans lan, paske ou pa gen dwa gen zam sou ou anndan sal seyans lan. Mwen, m ap sòti deyò a, m al pran vrèman petèt regale mwen met nan kou m antre anndan tou. Paske lalwa klè, li di w byen, nan règleman enteryè lan, pa gen oken onorab ki ka rantre a zam, vwa si ta gen sekirite. Depi yn depite rantre a zam, m ap just sòti deyò a men menm m al nan men sekirite a, m pran zam li, m antre anndan sal la avè l. Paske règleman enteryè a di zam entèdi. Sa vle di ke si zam entèdi, ou menm ou antre a pa w la, mwen m pral antre a pa m nan tou. Sa vle di ke kounye a la, tout nèg pral antre a pa yo a. Enben, vyolasyon règleman enteryè la, prezidan an, l ap gen yon sèl chwa. Fè aplike règleman enteryè la, ranvwaye seyans la, epi konvoke yon konferans espesyal pou montre mesye yo imaj ke n te voye bay peyi a, mesye, li pa akseptab. Jodi a ou pa ka pral nan goumen pou di m ou konnen nèg la gen zam sou li epi w kite tout pa w yo deyò. Li an vyolasyon ak règleman enteryè la. Yn fwa ke li an vyolasyon ak règleman enteryè la, ou menm ou vyole règleman enteryè la tou. Lè sanksyon pral pran, nou tout pral pran sanksyon. Men si ou pa prepare pou fè yon batay, se menm jan ou parèt, ou pa gen lafimen nan men w, ou pral voye wòch nan nich myèl. E Anèl, Anèl, depite Anèl Belizaire, men ou konnen gen aranjman ki te fèt di palè nasyonal, ou wè jan w sot di, depite Hyppolite se youn nan pi gwo kriminèl ki anba nan chanm bas la. Aranjman te fèt menm avèk 2 bandi nan tout paraj yo. A di mesye yo te pran nan nich tou Anèl. A di on nèg kankou ki yon, m pral di sa m pral di a, w ap dakò. On nèg kankou ki se yon ansyen malandren, omwen w te ka omwen goumen a malandren sa w k t anba a. Petèt nèg yo ka pa gen triti sa, triti pou yo goumen a vakabon sa yo. Pa gon nèg ki pa gen vagabon anba. Si w nèg di li pa gen vagabon e blofè li ye, sa fè m pa ka goumen a blofè bò isit. Tout nèg gen vagabon pa yo. Yo ka mal itilize l, egzekitif la gen may pase yo, l pi byen itilize malandren pa l yo. Men jodi a, yon nèg k ap fè politik ann Ayiti ou di w pa gen malandren, w se yon blofè. Mwen se sa k fè m pa ka goumen ak blofè paske mwen menm mwen di nasyon an, yon tan gon seri de risk ke m t ap pran paske lè moun yo te kritike m, m te di a m pa gen pitit, pa gen moun pou yo kritike. Men jodi a avan m pran yon pozisyon pou peyi a, fò m rasire m ke tout ekip la ap gen menm pozisyon. Paske m gen 2 timoun. Si y ap pale de mwen, w ap wè tout bagay lè nèg bezwen kritike m. Se kote m te kenbe zam nan kou m nan tèt yon manifestasyon, se kote m te devan fakilte teyoloji, lè touris la t ap tire sou etidyan, m t ap reponn yo. W ap wè se sa yo pran pou yo montre ke Arnel Bélizaire est un vaurien, un voyou. Men, lè w fè sakrifis pou peyi, gen de bagay ke pou gen. Le respect de la loi e grenn nan mouda. Jodi a mèt mwen, m tande w ap plenyen, m tande depite k ap plenyen. Mwen konnen m pa nan plenyen, Anèl ou konnen mwen m se yon grenn nan mouda. Si m t anba, m t ap fout depite Gary Bodeau yon souflèt pou sa k ap fèt la. Men e poutèt sa m di w ou pa gen dwa blèm Gary Bodeau. Gary Bodeau se yon depite li ye menm jan avè w, nou tout gen menm dwa, nou tout gen menm pouvwa, sèl sa ke w ba li. Men Anèl èske w pa rekonèt an Gary Bodeau nan dènye rapò k sot sou dlo a ka fè, se yon vòlò li ye? Mèt Morin, Gary Bodeau n'est pas coupable. Il est un député comme tous les autres députés. Il a le même pouvoir que les autres. Li gen yon sèl bagay ki fè de li yon administratè. Lasanble dè depite vote l, yo mete l pou l administre e lachanm dè depite. Men sa pa ba l yon pouvwa anplis kòm si l se yon depite doub, mwen m se yon depite senp. Non, men Anèl, se misye k gen, e misye k gen kès la nan men l, e li k ap fè separasyon. W ap wè lòt nèg ap mache dèyè misye kankou ti toutous. Se li k gen milyon pou l separe a. A men, ou rann ou kont ke se pa li le coupable. Se li k. Se tout yo ki vann pèsonalite yo, ki fè de li, ki fè de li, ok, quelqu'un incontournable. Tande lè yo ap pale de Benoît Laguerre. Bon mesye, Benoît Laguerre depite. M pa anyen jodi a. M se yon senp sitwayen k ap fè yon djòb atache. Jodi a lè Benoît Laguerre wè m, li pa ka pale fò avè m. Li se sitwayen m ye. W ap plonje nan kòlèt li. Bon, l p ap fè erè a. M pa menm bezwen pè plonje nan kòlèt li, l p ap fè erè a. L ap mache drive tout kote, monchè. W ap mache drive tout kote, ou fè Anèl Belize yon bagay, m ap rive sou ou. Paske mwen, m pa dakò pou m vann konsyans mwen an menm. Se pwoblèm sa nèg opozisyon gen avè m. Anèl, ban m poze yon kesyon. Ban m poze yon kesyon sou son an. Èske se kay Reynold Deep son sa, apèl sa sòti? Non, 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 non. Kòlèg la, li konnen ke se manti. Kòlèg la konnen ke m gen pwoblèm ak Reynold Deep depi prè de 1 an. Chita tande. Li konnen ke mwen menm Anèl Belizaire, m pa yon nèg k ap pale de moun nan radyo, epi pou m pase pa dèyè, m al pran miyèt nan men w. M ta prefere tounen nan peyi m al manje boujon joumou. M gen konviksyon. Enben, se sa! M te fò viv li mèt mwen. Nèg opozisyon yo gen avè m. Nèg opozisyon yo bezwen tchoul ki pral vin mande yo kòb kay, ki pral vin mande yo kòb lekòl timoun, yo pa bezwen de patnè k ap diskite, k ap defini yon bagay avè yo. Yo bezwen ti tchoul ki pou swiv yo. Se sa k fè w wè batay la pa ka pran. Jodi an la, m pa bezwen konnen ki jan yon nonm ap batay. Ou wè tout sa k ap pase nan Matisan la? Si lapolis la al fè operasyon nan Matisan inè di maten, m ap denonse l. Paske, menm lè nou tout ap soufri de sa k ap pase nan Matisan, men m aple mwen menm pou m vin otorite demen. M p ap kite lapolis la rantre nan dè operasyon ilegal demen si Dye ve lè m chèf pou m pa ka jwenn enstitisyon sa a, ok, ki pou fè sèvis peyi a. Mwen menm, m ap di tout nèg yo. Men w konn lapolis fè operasyon lè l vle, Anèl. Pardon? Lapolis ka fè operasyon lè l vle. Non, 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 lalwa pa bay lapolis la dwa sa, mon frè. E wi. 6 è di maten, 6 è di swa, lapolis pa gen dwa fè okenn operasyon nan domisil pèsonn. W ap pale m de arestasyon, monchè. Ok? Se lalwa. Ou pa pase nan lari. Ok? Se nòmal. Pa gen lè, pa gen jou, pa gen dat. Nan lari. Men anndan kay ou, nèg, kèlkeswa sa ke l te ye a, depi se pa yon zak li fè nan lari al kouri antre yon kote o bo milye de la nwi, ou pa gen dwa al fè operasyon lakay li. Ou pa gen dwa al fouye lakay li. Sa yo se de zak ilegal ki inadmisib. Jodi a, kòm mwen menm, mwen genyen espwa m ap otorite demen, se ke m p ap pèmèt ke pou lapolis la rantre nan dinamik sa. M pa t la, m t andeyò, m tande lapolis fè operasyon ba Dèlma, Dèlma 4, Dèlma 2, Dèlma 6, a inè, dezè di maten. Mwen menm mwen klè, mwen menm m pa nan òganizasyon dwa moun ki gen kan. Sa k fèt la, m pral pale a Antonal Mortimé pou nou ankete sou li, si te gen operasyon ki fèt kay kèlkeswa moun nan a inè, dezè di maten vre, nou pral pote plent. E lè n pote plent la, monchè, n ap kenbe plent nan jiskaske chèf sa a touye m fò nou jwenn jistis. Paske lalwa, li la pou tout nèg. Bon, mwen wè jodi a anndan lapolis lan, nèg yo vle fè lalwa aplike pou ti polisye, depi w gentan gen etwal sou do w, ok, lajistis pa egziste pou ou. Non, peyi a p ap ka ret konsa. Lajistis la pou tout moun. Se pou sa k fè ke m di jodi a, wi, Mèt Morin, m tande w bagay la pa ka kontinye konsa. Pou l pa kontinye konsa, Mèt Morin, fò tout moun respekte pozisyon yon lòt. Mwen menm, Anèl Belizaire, m pa yon vandu et je ne le serai jamais. Ou wè m tande n ap pale de depite Profane Victor? Ou wè lè jou a rive, kèlkeswa e se sou Jovenel Moïse, kèlkeswa nou pa ta rive met Jovenel Moïse atè, men mwen m ap nan pòs, m ap arete Profane Victor a menm pou blanchiman dajan, pou e kòman yo ka di sa ankò? Trafik dam, paske lòt la di l ba l zam. Pou trafik, pou eskwokri, Ok, mwen menm avè l. W ap arete Hyppolite tou? Hyppolite, m pa konn dosye l paske m pa janm travay. Non, ou sot di m on kriminèl li ye. W ap arete l? Non, lè m di w se kriminèl lan, se pa pou di w ke on nèg ke ki fè on krim ki touye moun. Non, mwen m konnen w pa pè moun, Anèl. M konnen w pa pè moun. Lè w fin di on bagay, ou kanpe dèyè l. Ou konprann? M konn se on kriminèl li ye, m gen dè done ki pwouve ke se on kriminèl li ye. M gen moun, ok, ki di ke lè l chèf, men sa l fè, men sa l fè. Gon rapò DCPJ ou sot tande depite Bossé di, non l site kòm kidnapè. On kriminèl. Bon, si kounye a la, avèk liy de mesye Bossé, l ap mete plent nan DCPJ, epi nou menm n ap fè swivi. Gon rapò deja, DCPJ genyen l deja. Ah men ok, depi n ap jwenn ak Canéus, monchè, Canéus ap fè dosye a sòti, misye depite jodi a, an fevriye, n ap fè dosye a vrèman fè sifas, pou lajistis pran responsabilite l. Paske jodi a si n ap batay mèt mwen, se pa ti dife volan batay ye. Batay se yon lit kontini ke li ye. E li gen de risk enòm ladan l. Se sa k fè ke ou wè Limeran konnen depi se mwen k pale, bagay la travèse l jis nan kè l. Men se paske m pa vle nan demagoji a oken alye de konba m. Paske mwen m konnen ke si Limeran te sou batay, seryezman, li t ap rele m, li t ap rele John Joël Joseph, e l gen lòt kamarad li t ap rele ankò, li t ap di mesye bon bagay k ap defini la mesye, li pa ka pase. Paske se pi gwo mal peyi a pral konnen. Paske nèg yo mete m nan yon sitiyasyon, nan tèt la ou wè jan misye ap twouve enkonfòtabilite l. Depite Arnel, montre ke mesye, nou rann mwen malalèz paske mwen menm, m pa kapab ap pale yon bagay konsa ak yon nèg m ap mande lajan pou l ka ret nan pòs. Depite Arnel, ban m poze yon kesyon. Paske peyi a renmen tande w anpil. Men aswè a mwen avè w n ap fè yon emisyon, petèt m pa konn kilè l ap fini. Talè tou m ka voye w ale. E Jovenel Moïse gen anpil moun ki di ou gen yon senpati pou li, ou gen yon relasyon zanmitay. Tande byen, avè l. Èske w konn pran kòb nan men Jovenel? Jamè Mèt Morin. Mèt Morin, bon m al di w yon bagay pou nasyon. Se degoutans frè m yo ki jalou de lidèchip mwen, k ap eseye kraze l nan difamasyon k ban m degoutans. Ou konnen, malgre tout batay mwen fè ak Michaël Martelly, li pa fè m un tiers de mal Jovenel Moïse fè m. Jovenel Moïse, le gouvernement, l'administration de Jovenel Moïse fè m plis mal nan vi m. Mèt Morin, RCH 2000 pran piblisite pou Jovenel Moïse depi lè l fèk monte, tout moun se moun. Jovenel Moïse Chita tande. Rele m, di ke y ap peye m pou yon seri de bagay. Mwen pran yon seri de angajman pou Jean Henry Céant. Mwen di prezidan de la repiblik la, m di mesye le prezidan, ou wè tout sa w ap benefisye la yo, se pa ou menm. Se paske m te bay yon nèg ki te ede m anpil nan lavi m lè m te an difikilte an 2004, lè yo te chaje m konplo kont la site de leta, finansman operasyon Bagdad, tout yon seri de bagay. Avoka pa t vle pran kes mwen. Yon nèg te kanpe bò kote m, li te cho prezidan. Men te gen Camille Leblanc ki te pran responsabilite l. Misye di m, èske se dwòg? M di misye non. Misye di m, èske se kidnaping? M di jamè. Pa janm pale bagay sa yo avè m monchè. M p ap janm nan bagay sa yo nan vi m menm yon fwa. Menm pou batay Camille m p ap nan bagay sa yo. Mwen jan m dwòl, menm pou batay peyi. Si se sa pou m fè, pou m gen konba a, m ap prefere pèdi l. Li di m, anben oke m ap pran l. Monchè, Camille fè tout batay la avè m e pandan se tan m te gen 75 mil dola k t ap dòmi anba tèt mwen, m te jwenn yon avoka m pa t janm te jwenn. Lè li vin nan Jean Henry, m pran risk yo, m pran dèzangajman, m debloke lari, m di prezidan an, se gras a angajman m pran Camille Leblanc pou Jean Henry fò ap benefisye l, men mwen Arnel Belizaire, m pa t ap fè anyen, anyen pou sove w. Men, lè m fin pran risk sa yo, m konnen m koyeran, konsyans mwen pa janm repwoche m, e mwen m gen ekip Mèt Morin. Ou pa ka di m, m te envite w nan Jean Henry ou pa t vini, jodi an paske w se senatè, w se depite, y ap bezwen vòt ou an, ou pase tout sakrifis mwen yo anba pye, kòmsi se tchoul ou pou m vin fè. E sa k te fè de mwen Arnel Belizaire lan? Ou pa teni kont de sa, ou ka senatè, se vre ou ka gen anpil kòb pase m. Men m gen non pase w. M gen kouraj pase w. M pa atache a liks. Mwen menm Arnel Belizaire, ou wè 25 mil dola yo te ban mwen an kòm depite. Chita tande. Mwen jwenn pwòch mwen ki fè m kado 25 mil dola. M bay yon kamarad pou l achte 2 machin pou mwen Kanada. Misye voye plizyè lòt machin. Lè machin yo vini, yo di machin yo se machin vole ke yo ye. Mwen di misye, a, ou konnen m ap goumen ak nèg Privè yo, m ap al nan pale ak nèg sa yo, m ap al mande yo favè, monchè, aranje w pou m pa vin chache lajan m nan lakay ou. Misye di m, li rele tout moun ki t achte yo voye papye vini, yo pran avoka, y al tribinal. Yo genyen pwosè a, Leta ayisyen pa ka pwouve ke se machin vole, yo menm yo vin ak tout papye yo, lajan, tout bagay pou pwouve ke se machin pa yo. Prezidan Jovenel Moïse wè jan m te goumen ak Privè, m pa janm al mande nèg yo favè. Gen moun ki pa konnen mizè Anèl Belizaire pase. M pa janm mande nèg Privè yo favè. Lè desizyon jistis sòti, m genyen nan men m, tout lòt moun yo vin ban m manda kounya la, paske yo te oblije tounen Kanada pou m al defann dosye an. M ale, m eksplike prezidan, prezidan an di avèk Lalo, fè swivi avèk otorite konsène yo. Yo òdone minis sa ou wè ke nèg la di w ki te minis finans lan, kòman il s'appelle? Minis finans ki chèf kabinè nouvo mesye sa m tande a, Salomon. Chita tande. Pou pran lè dispozisyon nesesè pou yo fè aplike la desizyon de jistis. Yo ale nòmal, yo fè aplike desizyon jistis, yo òdone pou nèg yo remèt machin nan kòm lajistis l'avait demandé. Salomon tonbe, Mesye Ronald Décembre di ke li pa ka bay machin nan yo paske yo gen soupson se te machin vòlè. M di misye, Kanada te, moun yo te di sa nan Kanada, men yo t al devan lajistis, se yon desizyon jistis ke chèf la mande pou nou fè respekte. Si ou menm jistis peyi w pa gen enpòtans pou ou Ronald Décembre, yon lè w ap nan opozisyon m ap jije avè w, paske se desizyon jistis, m pa menm konn jij la menm, m pa t devan tribinal lè sa, se yon lòt moun ki t ale. Misye di non, yo p ap oke, aplike desizyon jistis la. M di, anben oke. Se ann Ayiti m ye. M rele anpil lòt kòlèg, mwen di yo men sa Ronald Décembre fè, mesye, kòman n ap fè pou n ede m? Paske lè yon minis kanpe l di ke li p ap aplike yon desizyon jistis, sa se gwo ponyèt, se desizyon jistis peyi m. E silvouplè, se sou Privè, kote m ap goumen ak ekip Privè la, m pa al mande nèg yo favè. Jodi a sa k ap pase? Se pou m pwouve w ke Mèt Morin, tout nèg di tout sa yo vle. Jiska prezan, 25 mil dola leta te ban mwen an, 25 mil dola ke yo te fè m kado a, li ladwann nan la. M tande gen nèg ki di yo pran machin yo, e ban mwen yo pa ban mwen yo, nèg yo vòlè yo. M di mesye jamè. Se yon desizyon jistis. Jodi a kòm pa gen jistis nan peyi an, e nèg ki di y ap goumen yo, yo poko janm vle mete fòs yo ansanm pou yo fè yon bon batay, nèg ap galbede. Men jou gen vrè batay la mèt mwen, jan w wè m di w la. Prezidan Jovenel p ap konnen si l di l pral anba lavil se tèt anba pou l monte. Okontrè, lè l kite lakay li l di l pral anba lavil se wout Kenskòf l ap fè monte. Se paske mesye yo poko vle batay reyèlman. Jodi a, Depite, nou pral nan 1, 2, 3, paske m gen anpil moun k ap soufri la. Wi. An nou fon ti 1, 2 3, paske m konnen ou abitye a radyo. Avan 1, 2, 3, ban m fè pwen an pou sa. An fè l rapid. Poko gen batay peyi. Gen de twa nèg reyèlman ki gen volonte a, ki genyen tout kapasite pou yo fè batay peyi a. Men jodi a, majorite de nèg yo se yon batay de pozisyonman politik y ap fè pou yo kenbe leadership, batay yo pa vle fè miz an komen reyèl la pou nou diskite antre nou. Men èske Anèl e pa, èske se pa anpil blofè k genyen tou, miz an komen an pa ka fèt? A men, se sa m ap di w la la, Mèt Morin. Pou miz an komen an fèt, fò nèg k ap fè batay de pozisyonman politik ap bat lestomak yo pou konnen se yo kwa, fò yo pa fè l konsa. Fò yo konnen si se dlo w ka pote w enpòtan sou tab la. Si se chabon, yon lòt ka pote l enpòtan sou tab la. Depi n fin fè miz an komen sa a, mesye, nou defini lè pwen. E pa gen omlèt san kase ze. Si nou fin defini lè pwen antre nou, gen youn nan nou ki vyole prensip yo, Mèt Morin, fò l ka pran kèk tap. Ok. Ann ale. Si l pa ka pran kèk tap. Ann ale nan seri kesyon repons mwen avè w, paske m di w, m pral kite w ale, m gen anpil moun k ap soufri. Nou prale 1, 2, 3. Depite Anèl, paske nèg radyo ye, n ap fè l rapid. Èske chak swa, chak wikenn, ou al jwe domino kay Martelly? Kisa, Michael Martelly? Chita tande. Èske mèt Morin? Anèl Belizaire mon frè toujou rete la, l pa la tout blofè nan lopozisyon yo pou l ap di yo men sa pou yo fè pou respekte prensip yo. M pa ka nan goumen mwen menm pou m ap kritike nèg a zam. M ap joure vòlè, m ap pran pozisyon anfas vòlè. Paske batay la ou poko janm konnen kilè l ap vire nan men w, sèke ou pa ka okipe okenn blofè pou ap kritike lòt moun. Paske jodi a, se sèl bagay pou Depite, mwen avè w e nèg radyo, ann ale 1, 2, 3. Èske lè wikenn w al jwe domino kay Martelly? Non, Arnel Belizaire poko janm fè sa. Ok. 1, 2, 3, depite, èske w ap goumen kont dosye e Lasalin nan? Si m ap goumen? Kont dosye Lasalin nan. Oh, Arnel Belizaire ap goumen pou gen jistis ki fèt pou moun Lasalin. Men mwen di an atandan ke moun Lasalin poko jwenn jistis, sa k ret vivan yo, fòk ke yo trete yo tankou moun, paske jodi a yo fè yo konprann ke se kochon yo, yo pa bezwen jistis. Ok, 1, 2, 3, ankò depite. Yo di chak lè kriz la monte, lit la monte, ou toujou, yo toujou itilize ou pou vini, ou jwenn yon mago kòb pou kase batay la. Èske se vre? Chita tande. Bon, mwen menm Arnel Belizaire pa gon nèg an Ayiti ki ka pèmèt yo. M gen sèl nèg ki te konn pale bagay lajan avè m e m toujou di nasyon an sa, ki te konn ede m, men yn fwa ke mwen wè ke sou pant li ye a e pa pant mwen, se itilize yon nèg pandan w chèf, lè ke w pa chèf li panse l ka betize avè w, m manke l dega, m pran pozisyon m e m ap goumen anfas li jiska mayi mi, li rele Renold Zipta. Pa gon salòp nan peyi a ki ka pale de lajan ak Arnel Belizaire ankò. Ok. 2, 3, 1, 2 toujou, 1, 2, 3. Se kesyon repons, n ap fè yon bèl ti bagay la. Arnel Belizaire, yo di m ta sanble ou resevwa kòb souvan souvan nan men Jovenel Moïse pou fè travay pa l la. Chita tande. Mèt Morin Jean, mwen m di w menm dèt RCH la mon frè, m poko janm touche l. Dènye fwa, bon, mwen menm li mèt pa pale avè m ankò paske se yon nèg se lè l bezwen w li rele w, zafè l vouzan pou li. Ke m gon kamarad, m ap di sa sou radyo a, tout moun mèt al verifye. E kèlke manm ANMH m ap plenyen avèk Patrick Moussignac. Mwen di Patrick Moussignac, m pa konn vòlè, m pa nan dwòg, m pa ka kenbe ankò. Men yo di y ap peye radyo a, men radyo a prèske fin kraze, nèg yo pa janm bay kòb. Kòman w ka fè? Misye fè yon kout fil pou mwen, nèg la ba l manti, m di misye se blofè l ye. M di misye rele Lapin pou wè l, di w ke chèk la prè 3 milyon goud, di l ba w nimewo chèk la pou mwen silvouplè. Enben, se sèl Patrick Moussignac m t al mande favè paske radyo a ajenou, m nan pa bon, m razè. Mèsi Arnel Belizaire. Se te yon plezi. Se te yon plezi Mèt Morin, men avan m ale m ap di nasyon an. Mezanmi, peyi a pa ka kontinye konsa. Nèg yo itilize Chita tande. Limit pou detwi nou. Yo fè moun ki nan mizè yo ap pale de lajan, lajan, Zak pran lajan, Zak Pyè pran lajan. M ap di peyi a. Chita tande. Si m gen lajan, mwen a ekip mwen an, m pa di m t ap chavire Jovenel non, jan m te fè sou Michael Martelly. E si m manti la, Timothée Rony rele demanti m. Biwo Dije rele demanti m. E Franco Camille rele demanti m. E Dessalines Nèg Lèd rele demanti m. Si Arnel Belizaire te gen lajan, m t ap konstitiye ekip de batay la, menm jan m te met Michael Martelly ajenou, m t ap mete Jovenel ajenou. Si nèg yo ta wè peyi a pa ka kontinye konsa, yo t ap ranfòse m pou nou ta jete l. Paske peyi a, pou l sot nan sa l ye a, fò nonm aksepte nèg ki konn goumen, ki gen kapasite an, se ba l pase, pa di w ban m teren politik lan. 1, 2, 3. Kòm se mwen ki ka òganize batay. Anel, 1, 2, 3, 1, 2, 3, pandan w di si gen mwayen w ap òganize batay, kon moun, yon bann moun ki voye tèks ban mwen, yo di m yo te fè transfè pou ou nan peryòd ou te di ou ta pral lòk peyi a ou menm nan. Èske se vre? Mèt Morin, gen nèg yo fè nou depanse 1 750 000 goud nan lòk peyi. E si lè Lidò m ta renmen w rele la a tou pou demanti m si e manti m bay. Non, èske w pa jwenn transfè? Ann ale, paske w konnen nou pa Ou genlè pa tande sa m di w. Gen 3 moun. E yo di w transfè a menm. E pa moun yo ki te bay kòb la, se te yon zanmi ki te bay kòb la. E tout nèg k ap batay yo konn kiyès ki te bay kòb la, paske moun te fè fè dispatching kòb la, se pitit moun nan ke li te ye. Ok? Mwen resevwa 2 transfè. Youn 300 dola, youn 50 dola, non, 3 transfè. Youn 300 dola, youn 50 dola, youn 150 dola. Mwen gen yon zanmi ki fè nou kado 1 200 000 goud. Nèg yo lanse lòk. Mwen rele Chilè, mwen di Chilè pa bliye, mwen pa nan batay, men pou sa m wè a la, mwen pral konsolide lòk la. Dans la soirée, mesye yo, opozisyon yo chita ak nou p ap dòmi, yo lanse 2 jounen de manifestasyon 7 tou teren, 7 tou palè nasyonal. Yo te rele l 7 tou de Jeriko. Mwen gen yon zanmi m ki te nan rankont lan. Te mande Kato, m pa di w yo non, mande senatè Antonio Cher Ami si m fè manti. Lè rankont la fin fèt avèk mesye yo, avèk ekip nou p ap dòmi an, gon moun ki di konsa ke kòm yo tande misye pral fè lòk, Depi koulye a la, li fè lòk, li fè manifestasyon an p ap pran, n ap monte radyo, n ap di misye vin kraze batay pèp la. Lè zanmi an rele m, mwen rele Doktè Schiller Louidor. Mwen di, Dòk, lè yo kraze batay pèp la, ou konnen de mouvman k pa mache ansanm. Pa ka gon jan pou lòk fèt pou manifestasyon an pran. Depi lòk la byen pran, manifestasyon an p ap pran. E kòm moun yo di si manifestasyon an pa pran, yo pral di ke se Arnel Belizaire ki vini kraze batay pèp la. Ou konnen jodi a gon gwo batay entèn pou lidèchip ak Arnel Belizaire. Depite, yo di m pou ou te kraze batay la, ou te resevwa 42 milyon goud, e on boujwa te ba w 22 milyon on bò, e Palè Nasyonal te voye 20 milyon pou ou. Non, m di w, Mèt Morin, m pa di w yo non. Ou gen telefòn tout nèg yo. M ap rele w. Wè yo di w 42 milyon goud? Arnel Belizaire gen 20 milyon goud nan men l. Rele Timothée kounye a mande l. Rele biwo DG mande l. Rele FAO mande l. Rele tout nèg yo mande l. Si Arnel Belizaire gen 20 milyon goud nan men l, èske l pa met Jovenel Moïse ajenou? Paske lè m gen kòb sa a nan men m, m ap rele nèg ki konn òganize batay reyèl yo, m ap di mesye, jodi an, mete bòt nou, nou pral fè geto yo paske nou pral batay. Paske nou gen mwayen pou n batay, nou pral fè bagay. M ap rele yo jan m konn fè a, m frape kòb la sou tab la, bow! M di mesye, men kòb nou genyen, nou pral batay avè l, nou pou batay fèt. Mèsi, Nèg ki konnen pral vòlè la, sitou achte sèkèy li ladan l. Paske mèt mwen, m fè valè m deja nan peyi a. Nèg yo pran lidèchip mwen, y ap chache kraze pou lajan. Lavi m, m pa atache a liks, mèt mwen. Jan w te konnen m te konn ap viv la, e toujou menm kote a m ap viv. Li pa janm chanje. E w ap wè ke baryè m pa janm vin frape a kout wòch, ni nèg pa janm voye wòch sou mwen, paske nèg ki renmen m yo konnen m onèt, mwen diy. Se ke mwen menm m p ap mache tèt anba devan yon nèg ki pa ka gade tout moun nan je. Paske mwen m pòv se vre, men m ka gade tout nèg nan je. Si yon nonm konnen ke jou ULCC, jou UCREF ap travay, ou p ap ka dòmi byen nan travay ou, m pa ka kite w vin detwi pèsonalite m nan kèlkeswa kan ke w ye a. Mèsi, depite Batay la fòk li fèt. E m ap priye ak tout nèg ki konn batay yo. Pa dekouraje mesye, menm lè y ap jete vye diskredi sou nou, gon lè n gen pou n itil peyi an, pa dekouraje.